klas semèn sa yo, oubyen dènye tan sa yo, y ap pale de playing ni, e pa gen de playing konsa nan sikwi an. Gen anpil djaz k ap jwe byen, men e pa Klass la, e nan deplèz a pèsonn. Li yon ti kote apa. Yon ti kote pou kò l. E, nan yon ti kote apa. E y ap tann albòm lan nan men Klass. Yeah, yeah. E nou kwè ke Klass e dwe vin avèk albòm nan, piske misye, plis de 6 an. Wi, non, li plis ke enpòtan kounye a. Plis ke enpòtan, e se sa tout moun ap mande, e Klass santi sa tou. E dayè, dènyè pase Klass fè nan New York, si m ka di l konsa, pou anivèsè yo, nou tout te wè sa ki te pase. Anpil moun te panse absans, non, se pa la grande foule. Anpil moun panse absans albòm nan pou bokou nan sa. E donk, bon, nou konprann Richie, gen anpil presyon sou do maestro a, nou, sa li klè, lè Zafèm fin sòti, Nu Look sòti, nou konnen sa k ap tann Richie. E de fèt, Non, sitou Zafèm, e Richie konnen, il n'a pas droit à l'erreur. Non, il n'a pas droit à l'erreur, justement. Donk, si gon moun y ap tann la, se Richie. Se Richie, justement. E non sèlman pa rapò avèk de fòmasyon sa yo, Nu Look e Zafèm, men Nu Look ki se konpetitè dirèk li, e Zafèm, jodi a, ki vin kreye vrèman yon target. Tout à fait. Zafèm se target tout moun jodi a. Au-delà de konparezon sa avèk lòt djaz yo, men pou sa Maestro Richie reprezante deja, pou sa l fè deja, donk, pa gen moun k ap tann ke l mete ba la pi ba ke sa l te konn fè li menm. Donk, sa vle di, presyon trè wo sou Richie, nou konprann ke l vle pran tan l pou l pofine travay li. N ap tann li, men li pa gen anpil tan. Èske ou panse Klass oblije gen yon albòm ki kapab target Zafèm? Li oblije. Li oblije paske C'est une obligation? Li vin tounen obligasyon. Le fait ke Maestro a pran tout tan sa pou l sòti, li vin sanble ke l ap mete l, l ap mete l, tandis que dans le temps, Klass te jis bezwen yon albòm pou moun yo grapiye, chèche youn ou de mizik yo renmen, epi vin sou playing nou. Se sa. Piske nou gen playing nan deja. Se sa. Men m santi tou mesye yo pa vle al fose pou yo pa pèdi e sa yo deja gen kòm aki. Se yo kreye l. E se atant yo kreye a, jisteman, k ap fè yo gen plis egzijans pa rapò avèk popilasyon. Sètènman, sètènman. Paske c'est une équipe qui gagne, Tout à fait. se yon ekip ki gon playing, se yon ekip ki gon stabilite. Pandan les 10 dernières années, se djaz ki pi stab la. Kenbe tèt la. Yeah. Se djaz ki gen mwens drama. Nèg yo viv pandan 10 an sa yo prèske drama free. Yeah. E m kapab di kote de T-Vice, yo pa prèske tande drama nan djaz sa yo. Men, e, m panse jan w di a, mesye yo kreye atant lan, e sètènman, y ap viktim de. La, fò yo asime, fò yo asime, fò yo asime. Donk, Maestro, jwèt pou ou, fanatik ou ap tann. E, se vre ke fanatik yo, dèfwa, yo pa montre Klass non ke yo egzijan. M ap gade dènyè sòti Klass fè la nan New York, e, nan fèt, Boat Ride la? Non, menm pa nan Boat Ride la, nan dènyè fèt yo fè la avèk Ti Joël la. Ak Ti Joël la, wi. E fanatik yo tèlman deplase, fanatik yo tèlman enjoy yo, ou pa gen enpresyon ke fanatik yo ap sanksyone Klass pou atant lan. Non, men se youn nan fòs Klass, se ke yo gen yon fan base ki solid. Solid. Klass se youn nan ra djaz, kèlkeswa kote l al jwe, li debake a omwen 100 moun. Kèlkeswa kote Klass pral jwe, li gen omwen 100 moun ki deplase avèk djaz la, ki fè ki vin rann pou e pwomotè e djaz, e ekwasyon an parèt fasil. Men, e, Maes Jean Luc Roland, ceci n'empêche pas cela. E fòk albòm nan vini. Fòk finalman reziye w sòti. E n ap tann albòm nan dimansyon Richie, n ap tann, poukwa pa yon lòt 5 dwèt, yon lòt 5 kontinan. Non, que Richie fasse du Richie. Pa gen okenn presyon pou al fè qui que ce soit. Que Richie fasse du Richie. True. Sa toujou mache. Ok. N ap fini.